amours, bienvenue nan yon ti koze avèk Jen. Alò, m ap salye tout moun k ap gade kapsil sa, peu importe kote ke w te kapab twouve w aktyèlman. Nan lakou Monreyal kote ke m ap viv, m ap salye nou. Etazini, egalman Gwadloup, Matinik e Ayiti. Alò, mèsi ak tout moun ki deja abone yo a channel YouTube Jen François. E si w poko fè sa, m ap envite w al fè sa koulye a. E se sèl mwayen ke nou kapab ban m love la. Alò, mes amours, jodi a nou pral pale de yon fanm ayisyèn, yon entrepreneur, yon chantez e yon moun k ap fè vrèman de bagay e de bagay nan kominote nou an. E kiyès li ye? Nou pral pale de Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand ke tout moun zye fikse sou li aktyèlman nan moman, se yon moun ki vrèman fè pale de li menm anpil, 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 anpil. Alò nou bezwen konnen de ki sijè ke m pral pale de atis sa. Alò rete branche, m ap tounen talè. Hello mes amours! Se Jen ki antre lakay ou, mwen vin di nou ke pou nou pa bliye al vizyone videyo ki sou chèn YouTube Jen nan. Gen anpil nan nou ki poko gade videyo sa yo. E videyo sa yo gen anpil bagay ladan yo, anpil bagay konstriktif ladan yo. E nou kapab wè ke m afiche yo la pou nou e m ankouraje nou fè sa. Pataje l avèk zanmi nou, avèk kèlkeswa moun nou ta renmen fè l lan, pou nou kapab fè yon ti koze avèk Jen rive kote li sipoze rive an. Lese kòmantè nou, lese sibjeksyon nou, e mwen menm, mwen pa gen pwoblèm avèk sa, ke mwen kapab amelyore m plis pou mwen kapab ban nou yon pwodui ki ankò plis pèfeksyonis. Alò, mèsi davans, e mwen konte sou sipò nou, mwen konte sou ankourajman nou pou nou kapab travay yon ti koze avèk Jen pou nou kapab fè l rive ankò pli lwen. Mèsi mes amours, bye! Alò, nou pral kontinye avèk kapsil lan ke mwen te di nou ke nou pral pale de yon atis ayisyèn ki rele Blondedy Ferdinand, yon antreprenè egalman. Donk, nou te kapab wè resaman ke Blondedy t ap fè malè nan lakou peyi Dayiti, kote ke li te al re-ouvè studio de beauté li ke li te fèmen, li te al ouvè l ankò pou l te kapab fè l pli gran epi pou l te kapab mete plis bagay ladan l. Anpil moun, fò m ranje kò m pou m bay koze an byen, anpil moun wè sa k ap fèt sou rezo a. Anpil moun wè tout, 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 tout bon bagay ke Blondedy ap fè, anpil moun tou kritike ke l fè anpil bòz. Donk, pou bòz lan, mezanmi, mwen p ap foure bouch mwen twò fon nan sa, men mwen kapab di ke moun nan granmoun, li fè sa l vle. E sa sèlman m kapab di paske m pa la pou m kritike kwakseswa. Mezanmi, studio Blondedy Ferdinand se yon bagay tèt chaje. Mwen menm, m te konn ap swiv Blondedy nan epòk li te nan sinema, m pa t konnen Blondedy t ap vin moun li ye jounen jodi an. Blondedy fè anpil bèl bagay, an menm tan tou li te gen dè wo e dè ba. Kan mwen di dè wo e dè ba, nou te kapab wè dan le pase tout bagay ki te pase atis lan, Kounye an la li vin pran konsyans, se kòmsi m kapab di li vin grandi, li vin grandi, li vin yon moun ke nou menm nan zye pa nou, nou pa t panse ke li t ap vin ye. M pa t janm panse ke si Blondedy te gen tèt li plase sou zepòl li konsa. Oh! Gade yon fanm! Yon fanm vanyan, yon fanm kouraj malgre kritik pale anpil, li still fokis sou sa l ap fè a. E ki moun jounen jodi a ki ta kapab panse ke Blondine te kapab vin yon grand chanteuse? Bon, m kapab di yon grand chanteuse, paske depi ke yon moun tande Blondine ap jwe, se la pou yo ye. Sal toujou full. Kounye a w ap gade yon seri de gwo dyaz ki gen non, ke nan kominote nou an, ke nou te konn ap swiv trè trè souvan. Pou nou wè kounye a la, depi ke yo mete Blondine pral jwe avèk dyaz sa, mezanmi, pa gen pa reyisi. Se Blondine, se Blondine, tout kote se Blondine, Blondine. Mezanmi, sa k ap pase konsa? Hey! Gen yon pwovèb ki di w, devan pòt tounen dèyè kay. Sa vle di, moun ou pa t panse w t ap ye yè a, se li menm ou ye jounen jodi a. Anpil moun, anpil pale anpil, mezanmi sa k ap kritike atis lan, sa k ap onore l, sa k ap konplimante l. Men nan lavi, n ap toujou jwenn sa. N ap toujou jwenn moun k ap kritike nou. Bon, bagay kritik lan li menm menm se yon bagay mwen toujou di nou, ke n ap toujou jwenn moun k ap kritike nou. Menm si ou te pran syèl la, ou fè l tounen lamè a, menm si ou te pran machin sa ou fè l tounen yon avyon, menm si ou te fè yon eksplwa ekstraòdinè, w ap toujou jwenn yon moun ki kritike l, ki di ki tenten l ap fè la, sa l ap fè la. K ap toujou twouve l pa bon. N ap jwenn sa. N ap jwenn sa. Men mwen menm, m ap di ke Blondedy se yon fanm kouraj, se yon fanm ki detèmine lè l ap fè sa l ap fè, se yon moun si l vle gen sa la, l ap genyen l. Penenpòt ou pale anpil ou pa pale anpil, l ap genyen l si l vle. E se sa n ap gade jounen jodi an, mezanmi, m ap gade valè kay Blondine genyen, l achte met nan lwaye. N ap gade Blondine avèk bagay komès, bagay krèm, savon sa mezanmi, se bagay tèt chaje. Se bagay tèt chaje. Kisa k ta di jounen jodi an pou mizè ke dam sa ap esplike ke l te konn pase lè l potko gen papye, ke l t ap rive kote l rive jounen jodi an? Mwen menm se konsa ke m ta renmen moun pale de yon moun k ap fè bagay ki byen. Se pa bagay ki te mal lan pou met devan, se bagay ki byen, sa moun nan ap fè kote ke l ap pwogrese, sa l ap fè aktyèlman ki pozitif lan, se li menm pou nou pale de li. Kounye a nou wè ke l ouvè salon coiffure sa an Ayiti la, li anboche yon pakèt jèn, ke moun nan te al travay, ke l pa al travay, menm pandan ke l te fèmen studio an, moun nan touche parèy. Sa se kanmenm byen, sa se kanmenm byen. Men nou menm Ayisyen nou gen tandans toujou ap eseye sonje bagay mal moun nan te fè tan pou nou onore bagay ki byen ke li fè. Sa son pwoblèm ke nou gen nan nou menm oubyen m pa konnen si se konsa nou fèt, si se nan san nou li ye, men mezanmi fòk nou manyen tanpere bagay yo. Onore sa k bon epi medyokrite an mete l de kote. Mwen menm mwen kapab di ke medam yo, medam yo antouka, medam yo ap fè anpil bèl travay nan kominote a, medam ki kòmsi konn ki sa yo vle vrèman yo. Y ap fè bèl bagay nan kominote a. Dènyèman la a, tout moun ap kritike ke Blondine al refè kò l, l al refè dèyè l, li mete yon chay dèyè sou dèyè l te genyen an, mezanmi. Sa m kapab di nou de sa, bon. Ou gen dwa pa chwazi fè l, mwen gen dwa pa chwazi fè l, li menm si se konsa l santi l byen li fè l. Se li menm ki pral gen konsekans si sa ale byen pou li ak si l pa ale byen pou li. Se lajan l k ap depanse, e pa lajan nou, e pa nou menm ki ba l kòb pou l fè l. Bon, mwen menm mwen pa kapab kritike sa ditou paske m pa gen anyen pou m di nan sa. Sa se vi prive moun nan, mwen m kapab di. Paske lè gran atis entènasyonal yo fè l, pa gen kritik. Men kan se nan kominote nou an toujou gon kritik, toujou gon pale anpil. Poukisa l konsa? Se sa vi. Li fè sa l vle avèk vi l. Mwen mwen la pou m pale de sa m wè ki bon. Si bagay lan fè m plezi, li rive sou mwen m pale de li. M pa la pou m ap kritike bagay ki p ap mennen m ankenn kote. Mwen la plis pou m ankouraje sa k bon. E si moun nan kounye an la ou wè li vle ouvri biznis tout kote, kounye an l pral ouvri yon lòt salon nan lakou peyi Sendomeng, kounye an la kisa m kapab di nan sa? Èske m ka fè l? M pa ka fè menm jan avè l. Si m te kapab tou m ta fè l. Mezanmi, an nou bay moun yo, an nou bay moun yo kòmsi sa k pou yo, hein, sa k pou moun nan ba li. Sa pou moun nan ba li l paske nou kapab wè ke gen anpil efò ki fèt. E ou wè manzè konn kote l prale, ou wè ke li gen tèt li plase sou zepòl li, ou wè kote l prale an, li konn kote l prale. Bon, gen moun k ap kritike bon nan. Bon nan kounye a nou pral pran yon lòt sijè, nou pral pale de lavi amoureuse an atis Blondy Ferdinand. Mezanmi, anpil kritik, anpil pale anpil. S on kesyon de Blondedy D-Perfect. Anpil moun kritike Blondedy ki di ke D-Perfect twò timoun pou li. Anpil moun tou pa ka konnen si vrèman l kite ak mari l ak si l pa kite ak mari l. Tout sa toujou sa m kapab di, vi prive moun nan. Ke D-Perfect twò jèn pou li oubyen ke l twò granmoun pou li, sa se bagay ki gade de moun yo mezanmi. Men lè se ameriken ki fè l, atis ameriken yo ki fè l, ou pa janm tande pale anpil. Men depi nan lakou peyi Dayiti, nan kilti pa nou an, yon bagay konsa fèt toujou gen pale anpil. Poukisa l konsa? Sa se vi prive moun nan. Èske nan laj Blondedy li te kapab fè D-Perfect? Non. Li pa kapab fè l. Epi tou, sa m kapab di, si ke moun nan e pa nan vant li soti, e pa pitit li li ye, li kapab pran moun li vle. se vi prive l, ke l te twò jèn pou li, ke l te sesi, ke l te sela, sa se bagay ki gade de moun yo, paske chak moun yo, yo gen vi yo. E ase souvan nou kite vi pa nou de kote pou nou ap kontwole vi pa lòt moun. Kritike, kritike, se sa sèlman nou bon. Mezanmi li lè pou nou chanje bagay sa yo. Kite moun yo viv vi yo, lesansyèl toujou priye Bondye pou nou di konsa ke bon m swete ke w ale pli lwen, m swete ke w avanse plis nan sa w ap fè a, m swete ke kote w prale an, ou gon destinasyon kote ke w vle rive an, mwen swete ke w rive la. Se sa, se sa pou nou fè wi. Kritik la p ap mennen nou ankenn kote. Paske mwen menm m pa kapab, m pa kapab tande tout tan pale anpil, Facebook pale anpil, tout moun toujou ap kritike lè moun nan fè yon bagay. Kisa? Poukisa l konsa? Poukisa l konsa Jezi? Oh! Antouka, mwen menm, m te vin konplimante Blondedy Ferdinand pou sa m wè l ap fè sou rezo sosyo yo, kankou bagay ki bon l ap fè yo. Biznis krèm li an, mwen menm, mwen pa gen okenn opinyon m pral bay, m gen pou m fè yon emisyon sou afè moun k ap sèvi ak krèm, ok, men m poko vle vin la. Mwen m ap pale de biznis ke l genyen, kòb ke l ap fè. Men m poko rive nan kote m pral pale ki konsekans krèm sesi sela, m gen pou m vin fè yon emisyon sou sa, men e pa de sa m pale kounye an la. Alò m ap felisite l pou biznis li k ap mache byen, ke se krèm li l ap vann, ke se kay li ki nan lwaye, pil kay li met nan lwaye, ke se bagay mizik li, ke se salon kwafi ke li fè an Ayiti an ke l pral fè yon lòt Sendomeng nan, m ap felisite l pou tout, tout eksplwa sa yo ke li fè pa rapò a kote l soti e kote l vin ye jounen jodi a. Alò, se sa ke m te pote pou nou, mezanmi, kite moun, Blondine viv vi l avèk D-Perfect, kite yo trankil, kite moun yo viv vi yo, fi an granmoun li fè sa l vle. Alò nou menm, sa pou nou gen pou nou fè, sa nou vle pran ki bon de li menm nan pran, sa ki pa bon tou jis pou yon twou mete l. Nou pa bezwen oblije ap fè pale anpil pi kritike epi sa nou pa konprann, tank nou pale anpil, tank nou kritike sa moun nan ap fè, se tank moun ap fè kòb sou rezo sosyo an, sou do nou ankò. Se sa l ye. Alò, m ap di tout moun ki te ap swiv ti kapsil sa mèsi. Kòm mwen toujou di nou kapsil mwen yo pa long. Si w ta wè l long, se kòmsi m ta di w s on, kòman m kapab di sa, s on erè. Paske m pa la pou m fè kapsil ki twò long. Se ti bagay, m ap ban nou de twa ide de sa m wè, de sa m panse. Epi, sa fini la. Alò, mèsi a tout moun ki t ap gade kapsil sa. Mèsi a tout moun ki deja abone sou chanèl Jane François. E si w poko fè sa, m ap envite w al fè sa kounye an. E chak fwa nou fè sa, nou fè m plezi. Chak fwa nou pataje yon bagay ke mwen fè, nou fè m plezi. Nou ede m plis a avanse. Mèsi a tout moun k ap ekri m, k ap di m ke sa m ap fè an, yo renmen l, kontinye pa lage. Mwen di nou mèsi enfiniman. E m ap ban nou randevou pou yon pwochèn emisyon de Yon ti koze avèk Jane pou yon pwochèn fwa. Merci mes amours, je vous envoie beaucoup de bisous, beaucoup de bisous et je vous adore. Alors à très bientôt pou yon lòt kapsil Yon ti koze avèk Jane. Ciao ciao!